Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Gade demwazèl sa, gade, gade misye, gade li ap gade, oh, epi ap gade yo pa abòne non. Just abòne epi klike sou klòch notifikasyon an. M ap pwofite di yon gwo kout mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun ki toujou like videyo yo. M ap ankouraje plis moun k ap gade videyo yo pou yo like epi pou yo abòne ansanm avèk chanèl la epi pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè yon pwochen videyo lage pou yo ka konnen avan tout moun. Aprè ti pale ki te gen ant Astrid e Nathalie, ebyen ti mo sipriz sa te kòmanse deranje Astrid. Ebyen Astrid te rive jwenn ansanm avèk polisye a pou l te fè l konnen apa de jenòm sa ki t ap ba l pwoblèm lan, ebyen gon fanm ki pi danje toujou. Ebyen lapoula, polisye a di Mwen te arete towo a ansanm avèk on fanm. Èske se ta petèt moun sa w ap pale a? Lè l dekri l, ebyen, Astrid ta di wi, se li menm menm ki Nathalie a, se on fanm ki trè danjerez, ebyen se li k ap ban m pwoblèm lan. Si l te ka mete m atè, li t ap mete m atè. Ebyen, polisye a di pa gen pwoblèm, m ap jere tout bagay. Men sèlman, make sure ke se pa manti w ap fè sou li, se pa akize w ap akize l an ven. Ebyen, Astrid di polisye a, mwen poko janm ba w manti. Depi m di yon moun pa bon, konnen l pa bon. La n ap gade yon ti echanj k ap fèt ant senatè a e DP a. Ebyen, kote nèg yo ap pale sou sitiyasyon ki sot pase dènyeman nan afè eseye zonbi a. Ebyen, kote senatè a fè DP a konprann ke l twò lach. Ebyen, DP a di li menm, se pa lach sa ye, se zam nèg la te rale sou li, li pa ta ka pa on jan frikat. Ebyen, senatè a di misye konsa, fò te gentan konnen, fòk fè nèg la konfyans aprè tout sa misye fè pou nou, pou kote n rive la, ou pa ka pa fè nèg la konfyans. Nèg la pa ka fin blende w pou l ap teste w, epi pou w ap fè makak. Ebyen, depite a di misye, depi se zam pa gen bagay konsa, zonbi yo pa Bondye. Pa ka kwè a 100 pou 100. Ebyen se konsa nèg yo t ap pale. Jiskaske senatè a rive di misye ebyen fò met granmoun sou ou paske Ayiti sa s on tè glise l ye sitou Pòtoprens lan fò met grenn nan bouda w pou w viv ladan l sinon se ou k pral anba. Ebyen se konsa DP a te wè bagay yo. Se konsa dizon senatè a te wè bagay yo. Depi lè Spidòm fin konnen l pral papa ebyen tèt misye cho ebyen kote misye rive sou Nathalie lap vin karese vant ebyen Nathalie pouse misye kote misye di ki bagay sa pitit se pou mwen kisa wap fèm la ebyen Nathalie di tann mwen akouche se lè sa wa vin wè pitit ou men pa touche mwen pa nan anyen avèw epi se konsa tou Nathalie pral di misye ke l pap akouche an Ayiti menm si se la Repiblik Dominikèn paske lopital Ayiti yo l pa fè yo konfyans li pa pral mouri ebyen misye di ki bagay sa wap pale m konsa mwen pa gen kòb pou bagay konsa si w bezwen al lopital al nan nenpòt lopital piblik la epi tout bagay anfòm ebyen Nathalie di misye pat konnen si w te kokorat konsa ebyen nan pale pale misye di Nathalie kilè lap kòmanse fè pasaj pou pitit la ebyen Nathalie di misye pa gen sa pyès se lòt nèg kap jere sa paske l pa annafè a misye ebyen misye fache anpil li di ki derespektan sa pou pitit se pou li epi se lòt nèg ki pou fè aksyon sa ebyen misye trè an kòlè sou Nathalie. Jan nou te gentan konnen l deja ebyen Astrid rankontre ansanm avèk Donaldo epi premye sa l di Donaldo nan kisa ou ye avèk Nathalie èske w wè ak Nathalie ebyen Donaldo li menm ki gentan konnen bagay la ebyen misye fè kòmsi l poko janm kwaze ak Nathalie ankò nan vi l ebyen misye di non l poko janm wè ak Nathalie. Li pa konprann kòman Astrid rive sou li konsa, paske se pa konsa Astrid konn abitye pale avè l. Ebyen, Astrid di misye pa gen pwoblèm, kòm m tande gon sipriz pou mwen, ebyen m ap tann sipriz la. Si pa malè ou ta ap ban m manti, ebyen bagay la ap rèd pou ou paske mwen menm mwen p ap envesti pou granmesi. Ebyen, Donaldo li menm li fè je l byen sèch kote li fè kòmsi l pa konn sa Astrid ap pale a. li menm li defann tèt li, li di l pa janm wè ak Nathalie, li pa nan anyen ak Nathalie. Ebyen Astrid li menm li pa fè konfyans, li mefye l. Ebyen se konsa bagay la te rive pase. La se Speedom ki rive nan baz la kote nèg ki konn pa la yo misye rale yo kòmanse vide kou sou yo. Ebyen yn fwa misye fin bay nèg yo prensip ebyen se la misye pral bay nèg yo lajan an pou yo pote bay Jimmy pou li. Ebyen jan nap gade a la nèg yo pran wout la ebyen pou yo pote lajan an bay Jimmy. Ebyen nou pa konnen kisak pral pase lè nèg yo rive kote Jimmy kijan Jimmy pral reyaji paske nou konnen lajan an li pa kont. Ebyen nou menm ki ta renmen konn rès la ebyen ret branche poun pa pèdi anyen e envite zanmi nou abòne ak chanèl la tou e pa bliye pwofite pataje videyo lap trè entèresan. Map di mèsi ak tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w t abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen nap wè nan yon pwochen videyo.